Bondye beni w, ou menm k ap gade videyo sa. Bonjou, ou menm k ap gade li lajounen, nan maten. Bonswa a ou menm, ou menm k ap gade li nan nwit. Mwen salye nou nan non Jezi. Amèn, k ap renye pou toutan gen tan. Amèn, alelouya. Ou konnen deja, se sè w, se zanmi w, se sèvant ou, sè Loudmi Charles. Se yon bagay mwen sot viv. M t ap pale avèk yon sèvant de Dye, yon sister, epi nou t ap pataje kèk ide. Epi pandan ke n ap pataje ide an, epi Sentespri pale nan mwen, li di m konsa ke, wè sa w sot pataje avèk sister an, rale videyo, rale telefòn ou, fè yon videyo. Kisa mwen vle pale, kisa Bondye vle pou w sonje? Lanmou. Lanmou antre nou youn ak lòt. Èske w konnen lè w renmen yon sè parèy ou, yon frè parèy ou de tou kè, Bondye beni w an kantite? Amèn wi. Nan Sòm 133, li di, Ala bon sa bon pou frè a sè demere ansanm. Se tankou yon lwil k ap desann sou bab Arawon. Zanmi m, èske w konnen lè w gen lanmou tout bon nan kè w? Lanmou. Lè n ap li nan 1 Korentyen 13, mwen kwè, kote l ap bay egzanp kisa lanmou ye, lanmou se lapè, lajwa, se pasyans, se kè kontan, se tolerans. Ki e plis toujou. Lè w gen lanmou nan kè w, tout bon, ou sousye de moun. E se sa Bondye ansenye nou, nou menm ki se pitit Bondye, lè kretyen, renmen frè ak sè parèy ou an, menm jan ke ou menm ou renmen tèt ou. Youn nan bagay Bondye te vin ouvè zye m pou mwen wè, ouvè konpreyansyon m pou m konprann. Li t ap di m, Loudmi, èske w konnen youn nan rezon ki fè ke legliz mwen an pa beni jan l ta sipoze beni, se paske pa gen yon lanmou ant frè ak sè vre, yo pa sansib pou lòt. Yo plis sansib, yo plis sousye de tèt yo. Depi madanm nan mari l manje, mari l p ap dòmi deyò, pitit li p ap dòmi deyò, se fini. Yo gon mank de lanmou lakay yo. Yo pa kyè pou legliz mwen vre non. Yo pa kyè pou sè, pou frè bò kote yo vre non. E tandiske se youn nan kòmandman ki vrèman pwisan ke Bondye mande pou nou fè wi. Poze tèt ou kesyon sa. Èske mwen renmen frè entèl, sè entèl menm jan m renmen pwòp tèt pa m? Anpil fwa nou di l, nou pa konn sa l vle di. E depi w pa konn sa l vle di, ou p ap kapab fè l. Lè w renmen yon frè, yon sè menm jan w renmen tèt pa w, tout sa w ta renmen ou genyen, tout sa ou konnen ki bon pou ou, se li, se menm bagay la ou vle pou sè sa, se menm bagay la ou vle pou frè sa. M ap gade de moun ki swadizan de kretyen ki homeless nan peyi sa. Wi, ki pa menm gon kote pou dòmi. E ou menm, frè pa m, sè pa m, gen nan nou ki gen kay nou, basement nou, nou gon kay, bèl kay ke Bondye beni n, basement lan vid. Epi frè sa, sè sa, ap dòmi nan lari. O! Sè sa, frè sa, ap chache kote, l ap chache yon patiraj pou l mete kò l, tandiske ou menm, Bondye beni w avèk yon kay, ou bliye se Bondye ki te ba w kay sa, ou bliye se Bondye ki te beni w avèk mezon sa. Kote ke gen yon frè, yon sè. Bon, pa mande Bondye si moun nan ta nan menm asanble avè w. Moun nan ta nan menm asanble avè w. Ou tande. Moun sa ap chache yon kote pou l rete. Sa ta sipoze djige w. Kè w ta sipoze sansib pou ta resevwa moun sa lakay ou wi. E ou konnen depi w fè sa, depi w gen lanmou, tip de lanmou sa, pou sè sa, pou frè sa tout bon, Bondye ap beni w an kantite. Gen de bagay ou konn ap fè kòve ou pap ka fè, ou pap fè kòve pou li ankò. Nou pa konprann, nou pa konn sa sa vle di. Lè nou renmen youn ak lòt vre, lè nou pataje jan w renmen tèt ou pou w renmen sè sa, frè sa. Menm jan ke w renmen pwòp tèt pa w. M ap pale de kay mezanmi. Bondye jis like mete, jan m di nou an nan kòmansman videyo an, m t ap pataje kèk ide avèk yon sèvant. Epi pandan m ap kondi konsa, I heard the Spirit of God said, he just like, li fè m santi sa. Yes, gen anpil moun, anpil kretyen, anpil kretyen ki anndan legliz, ki gen, mwen beni yo, yo gen kay, epi yo gen basement, yo gen basement yo, yo gen basement yo vid, yo gon chanm nan kay la ki vid. Genyen pitit yo pa la, pitit yo marye, pitit yo byen lwen nan kolèj, yo gon kote ki vid. Kote ke, kote sa pa gen moun. Men m ta renmen yon moun ap viv nan kay sa. Gon sè a frè k ap kriye. Epi vwala ke moun sa li menm l ap priye m, l ap mande Bondye ban m yon lòt kay. Bondye pa ka ba w yon lòt kay non sèvant. Li pa ka ba w yon lòt kay frè pa m. Kijan w ap priye pou Bondye ba w yon lòt kay kote ke kay ou ret ou gen kounya la l vid? Gen anpil espas nan kay ou ki vid. Ou pa chache yon sè, yon frè ki pa gen yon patiraj pou met ladan l. Bondye pa ka ba w lòt kay la. Ou gen yon biznis k ap mache byen. Good. W ap priye pou Bondye ba w yon lòt biznis. Li poko ka ba ou l. Gon frè, bagay enpòtan m ap di la, bagay trè serye m ap di nou la. Gon frè mwen, Bondye te ban m opòtinite. Mwen rekonèt. Frè sa tèlman te ouvè pòt li pou l sipòte de moun, mete moun nan kay li, mete moun ki nan bezwen. M ap gade jan frè sa beni. Li te nan yon travay, yo ba l pwomosyon nan travay la. Non sèlman li jwenn pwomosyon nan travay la, kay la vin pi bèl. Li elaji kay la, li fè lòt chanm, li fè yon bèl an playground dèyè an. And you know, I was just thinking about that. God was like, I bless him. I give him more. And you know why I give him more? Paske li te ouvè pòt li avèk yon moun ki te nan bezwen. Anpil nan nou, m santi, anpil nan nou ap, you know, ap di, you know what, mwen pè moun, mwen te pran kou nan men yon moun, men sa yon moun te fè m lè m te ba l kay li. Pa sispann fè byen. Pa sispann fè byen. Yon moun te ka fè w mal vrèman vre, men pa sispann fè byen. Kontinye fè byen tande frè m, kontinye fè byen tande sè m. Se pa moun ki pral remèt ou byen ke ou te fè a, se Bondye nan syèl la. E toutotan w ap plante byen, w ap rekòlte byen. Pa kanpe la. Ala bon sa bon pou frè ak sè demere ansanm. E gen nan nou, ou gon maladi k ap wonje w. Se yon byen pou fè, se pa, ou wè tout jèn ou, tout priyè w, tout konsekrasyon ou pa janm jwenn rezilta. Ban m di w, al fè esèy sa. Nan bout kay ou gen Ayiti, oubyen nan bout kay ou gen Ozetazini an, ki pa gon moun ladan l, ou mèt al fè esèy sa, w a bay sè Loudmi nouvèl. Pran yon moun ou konnen k nan bezwen, yon sè, yon frè ki nan legliz ou, ou konnen ki nan bezwen, ki bezwen yon patiraj pou li rete. Ofri moun sa kote pou l rete, w ap wè maladi sa w genyen an, pwoblèm sa k kanpe devan w lan, ou fè jèn, ou fè nenpòt kalite jèn 40 jou, jèn 21 jou, 3 jou, ou pa janm jwenn rezilta. M garanti w, ouvè pòt ou avèk yon moun ki nan bezwen, w ap wè. Nan bat je w. Nan bat je w, pwoblèm sa ap rezoud. Nan bat je w, Bondye ap pase avè w. Se yon bagay ki bèl wi. M sonje yon lè mwen menm, m pa t ka fè yon priyè 2 minit. Men m sonje nan epòk sa, m te konn ap priye Bondye, m t ap di, Seyè, ban m yon fanmi kretyèn. E egzakteman Bondye te vin konekte m avèk yon sèvant. My God, e mwen k pou di nou kijan lavi m te fleri. M pa t ka fè yon minit de priyè, yon priyè 2 minit. Lè m rankontre a sèvant sa, lavi priyè mwen ogmante. Gen de lè menm m konn santi m dekouraje, m pa menm ka priye, li menm k ap priye. Ou tande l nan chanm li an k ap priye. Epi w wè l ap vini, l ap antre, l ap pase bò, gen de lè m konn kite chanm mwen an ouvè, l ap pase, l ap lonje men l. L ap lonje men l. L ap priye pou mwen. Lavi m te bèl. Vi espirityèl mwen te pran yon lòt dimansyon. E non sèlman sa, m sonje nan epòk sa tou, gen de lè m konn leve m pa gen lajan pou m menm fè shopping manje, se li menm ki di m, Sè Loudmi vini mete m chita. Mete m chita, fè manje ban mwen, pran swen m. Ha! Se menm jan tou, gen nan nou menm, vi espirityèl nou konsa. Nou pa gen gras nesesè ase pou nou jene, nou pa gen gras nesesè ase pou nou fè yon priyè long. Benediksyon lan se nan sa l ye tou. Mèt mesaj la, m konnen mesaj sa ap rive touche kè moun li sipoze touche. Nan kay Bondye ba w la, ki gon basement la, ki gon chanm kay, ki vid. Chache yon sèvant de Dye. Wi se vre ou petèt moun ka fè w mal, ou te pran kou, men priye Bondye pou l voye yon moun. Yon moun de bon kè, yon sèvant tout bon, yon sèvitè tout bon. Pa moun ou vle non men moun ke li menm li vle. Lè w resevwa yon moun lakay ou, ou pa konn kiyès ou resevwa non. Pawòl Bondye a di konsa ke yon moun ki resevwa yon pwofèt, ou resevwa don pwofèt la. Ou resevwa, lè w resevwa yon òm de Dye, se Bondye ou resevwa. Lè w resevwa yon sèvant de Dye, se Bondye ou resevwa wi. Se pa pou san rezon Jezi te di pawòl sa. Jezi di gon lè k ap rive. Kote ke gen anpil moun m pral repwoche. Poukisa m pral repwoche yo? M te touni, yo pa t ban m, yo pa t ban m rad pou m te, pou m te mete sou mwen. M te grangou, yo pa t ban m manje. M te homeless, yo pa t, yo pa t ouvè pòt kay yo pou yo te resevwa m. Kounye a w pral di m, anpil nan nou pral di, O Seyè, kilè m te wè w pou m te fè sa pou ou? Men Jezi te reponn yo, Jezi te di, Lè w fè sa pou yon frè, yon sè, frè, sè ki bò kote w la, se pou mwen w fè l. Se pou mwen w fè l. M ap rete sou sijè a, jan Bondye te met sa sou kè m. Chanm kay ou gen ki vid la, li sipoze gon sèvant de Dye ladan l. Yon sèvitè de Dye. Yon moun ou konnen ki nan bezwen, ki pa gon kote pou l rete. Lè w fè l pou li, se pou Bondye w fè l. E m garanti w jan m sot di an, gen de pòt ki te fèmen devan w. Ou mèt al fè esèy sa, l ap ouvè. Pòt sa va ouvè. Pòt sa ap ouvè, mwen di w sa. Pòt ki kanpe devan w, ki fèmen devan w lan, l ap ouvè. Montay ki kanpe devan w lan, l ap deplase. Gen de pwoblèm ou genyen, se pa jèn konbyen jou k pral ba ou l. Se pa konsakre, malgre sa yo bon vre. Gen de bagay w ap andire, on senp jès pou w fè pou debloke. On senp jès pou w fè pou debloke. Yon moun ki nan bezwen pou w al ede. Yon machin ou genyen nan, m ap tou ouvè parantèz sa. Yon machin ou genyen, hein, devan lakay ou. Ke ou pa menm itilize. Se machin sa pou bay youn ou konnen ki poko gen machin. Youn ou konnen se bòs l ap pran. Se li, se moun sa pou al ba li l. Se lè w fè jès sa w ap wè pòt ki te devan w lan ap ouvè. Anpil fwa n ap tann, n ap tann yon gwo mirak. Nou panse delivrans lan se lè nou fè 40 jou, 50 jou de jèn, 3 jou de jèn, konsakre lavi nou. Bagay sa yo bon se vre. Men anpil fwa tou delivrans lan kan nan yon senp jès. Delivrans lan kan nan senp jès. M ta swete ou konprann, ou menm ki pran tan w pou tande videyo sa, ou menm ki pran tan w pou gade videyo sa. E w ap konnen se mesaj pa w li ye menm. Bout kay ou gen ki pa gen moun nan, ouvè l bay yon moun rete. Sipòte yon moun. Bondye ap beni w. Bondye ap beni w. Bondye ap fè odela pou ou menm. Ke Bondye kontinye beni w, ke Bondye ouvè lespri w pou konprann sa ki di nan videyo sa. Se te sè w ankò, se te zanmi w, se te sèvant ou, la sè Loudmy Charles ki te avèk nou. Pase bòn nwi, babay.